Bonjou tout moun, nou kontan rejwenn nou yon lòt fwa ankò sou chanèl sila ki se THV Tube pou n pote pou ou yon lòt ti videyo. Jodi a nou pral pale w de yon ti astis, yon ti resèt vrèman natirèl ki vrèman efikas ke ou pap bezwen anpil engredyan pou fè ti astis sa, pou fè ti resèt sa. Li vrèman efikas, li pral ede w ansanm avèk pwoblèm tous, grip, flèm ki gen dwa nan gòj ou k ap ba w pwoblèm. E ou menm ki santi ke bagay sa yo un ti peu fatige w, ebyen w ap gen nesesite sèlman engredyan sa yo ke nou pral di w la, e kijan pou prepare l tou, pou l kapab yon benefik pou ou menm. Jiskavan nou di w kisa w ap gen nesesite pou fè ti resèt sa, si se pou la premyè fwa ke ou twouve w sou chanèl sa, ki se THV Tube lan, n ap di w ke w lakay ou, ou pa nan move andwa, ou nan bon andwa. E si toutfwa ou pa ta ko entegre grand famiy sa ki se THV Tube, nou pral envite w fè sa kounya menm. Desann nan anba videyo an, w ap wè yon bouton wouj an fòm rektang ki make subscribe, suscribirse, s'abonner. Klike ladann, sa pral pèmèt ke ou entegre grand famiy sa ki se THV Tube. E akote menm bouton sa, w ap wè gen yon klòch. Klòch sa li gen 3 opsyon ladann. Li gen tout, all, todos. W ap klike nan tout lan. Sa pral pèmèt ke a chak fwa nou pibliye yon videyo ou dimwens nou monte yon kontni sou chanèl sila, YouTube li menm li pral gen kòm responsablite pou l voye yon notifikasyon ba ou pou l di w gen yon nouvo bagay ki monte sou chanèl sila pou pase vizite l. Ok, si w rive jiske la, nou trè kontan, epi pa bliye pandan w nan menm espas lan tou, tou ba nou ti pous anlè a, ankouraje nou, montre nou ke travay ke n ap fè an, li vrèman rive sou ou, ou vrèman renmen l. Si w ka ba nou yon ti kontenè, ba nou l. Ou ka ba nou yon ti kamyon, ba nou l. Sa ap fè kè nou kontan, sa ap fè kè nou bat fò, sa ap ankouraje n tou pou n al chèche plis enfòmasyon pou ou dans la nature, pou n pote pou ou menm ki pa gen tan pou al fè sa. E ke n konnen moman an la, afè grip lan, tous lan, bagay sa li vrèman fatige moun epi l on ti jan difisil pou l kite w. Se sa k fè nou menm n ap chèche resèt ansanm avèk astis ki vrèman fasil e ki vrèman efikas pou w kapab konbat bagay sa yo. Men, nou p ap pèdi twòp tan, ba nou antre nan sijè nou pou jodi an. Jan nou te di w nan kòmansman videyo an, ti astis sa li pral bon pou ou menm ki gen tous, ou menm ki gen flèm, ou menm ki gripe. Ebyen kisa w pral gen nesesite? Premye eleman ou dimwens engredyan ou pral gen nesesite li pa lòt ke zonyon vyolèt. Ou menm ki pa nan peyi Dayiti ki pa ka jwenn zonyon vyolèt, se zonyon blanch lan w kapab jwenn, li pa pwoblèm. Men si w te kapab jwenn zonyon vyolèt lan, zonyon mov lan, li t ap bokou pi bon, li t ap pi bon pou w fè l ansanm avèk zonyon vyolèt lan. E zonyon vyolèt lan li vrèman bon, li bese presyon ateryèl, li fè byen de bagay, lè fini li vrèman bon pou grip ansanm avèk tous. Lòt dezyèm engredyan ou dimwens eleman ou pral gen bezwen aprè zonyon vyolèt lan, li pa lòt ke sitwon. Sitwon, tout moun konnen l chaje avèk vitamin C, li konbat enfeksyon, li konbat mikwòb, li konbat tout vye bakteri. Lè fini ankò, e li gen vitamin C ladann, li remonte defans ou, sètadi l pèmèt ke sistèm defans lan li rete wo. E lòt twazyèm eleman ou dimwens twazyèm engredyan nou pral gen nesesite pou menm siwo sa, li pa lòt ke lay. Si toutfwa ou te ka jwenn lay mov lan ou dimwens lay vyolèt lan, li t ap bokou pi bon. Men si kòmsi se lay blanch lan ou kapab jwenn, ou pa ka jwenn lay mov lan, ou pa ka jwenn lay vyolèt lan, li pa pwoblèm. Sa w jwenn alapòte w lan, fè l ansanm avè l. L ap ba w rezilta, e w ap jwenn efikasite ansanm avè l. Men si kòmsi ou ka jwenn lay vyolèt lan, li ankò pi bon. Lay vyolèt lan, tout moun konnen, li bese presyon ateryèl, li konbat mikwòb, li konbat bakteri, e li konbat plen de bagay, enfeksyon, tou sa yo. Lòt engredyan nou pral gen nesesite ankò pou menm ti astis sa li pa lòt ke siwo myèl. Siwo myèl ki vrèman pur, ki vrèman òganik, ki vrèman pa melanje ansanm avèk sik. Siwo myèl ki soti nan gato myèl lan menm. Sètadi moun ki andeyò yo, n ap jwenn bon siwo myèl, l ap vrèman bon pou nou. Pou moun ki andeyò peyi an, chèche siwo myèl bio, siwo myèl òganik pou nou fè ti astis yo. Ok, kòman w pral prepare l? W ap gen nesesite 7 grenn sitwon. 7 grenn sitwon, li gen dwa sitwon mi, li gen dwa sitwon vèt. Nenpòt sitwon w genyen an, l ap sèvi, men w ap bezwen 7 grenn sitwon. Ou dimwens tou, si sitwon w yo vrèman gen dlo, w gen dwa pa bezwen 7 grenn sitwon. Ou gen dwa pran pi piti ke 7 grenn sitwon. Men si kòmsi sitwon w yo pa gen anpil dlo, w ap pran omwen 7 grenn sitwon pou l ka ba w anpil ji sitwon, paske se a ji sitwon an ou pral fè astis lan. Aprè sa, w ap bezwen yon bèl grenn zonyon vyolèt. Si w pa gen zonyon vyolèt, nou di w kapab fè l ansanm avèk zonyon blanch lan. Men si w te ka jwenn zonyon vyolèt lan, zonyon mov lan, li t ap bokou pi bon. W ap fin pran sitwon w, ou lave sitwon w byen lave, epi w ap tranche yo an de, w ap pire yo pou pran ji sitwon sa, w ap mete l nan yon veso ki vrèman pwòp. Aprè sa, w ap pran lay e w ap pran e kòman rele an, e zonyon an, w ap retire premye po k sou li an, epi w ap rache zonyon an peti mòso. W ap rache l an peti mòso, w ap mete li nan blender. Ou menm ki gen enèji, ou menm k ap viv nan peyi kote k gen enèji, ou menm ki gen aksè avèk enèji ou dimwens elektrisite, w ap mete zonyon w lan nan blender ou. Aprè sa, w ap pran ji sitwon w lan, ou te fin pire, ou mete nan yon veso ki te vrèman pwòp lan, w ap vide l sou zonyon sa. Kounye a w pral pati ansanm avèk lay lan. Nou di w si w kapab jwenn lay mov lan ou dimwens lay vyolèt lan, li ankò pi bon, men si w pa ka jwenn li se lay blanch lan ou kapab jwenn, ou kapab toujou itilize lay blanch lan pou fè resèt sa. Men si w kapab, si w gen aksè ansanm avèk lay mov lan, li pa gen pwoblèm, ou kapab toujou pran lay mov lan. W ap jis gen nesesite yon tèt lay mov lan. W ap pran lay ou, w ap fin kale l byen kale, epi w ap mete lay ou nan menm blender sa ki gen zonyon an ansanm avèk ji sitwon an. Aprè sa, w pral pran siwo myèl ou ki vrèman òganik, ki vrèman pur lan. W ap pran omwen 7 kiyè siwo myèl pou vide nan astis sa ou dimwens resèt sa. Epi w pral kite blender w mache jiskaske l vin ba w yon melanj omojèn. Yon melanj omojèn nan se kòmsi li vin melanje tout bagay yo ansanm, kòmsi l ap vin vrèman pwès, l ap vin ba w yon ti koulè woz. Ou menm ki dyabetik, ou gen dwa pa mete tout 7 kiyè siwo myèl lan, ou gen dwa mete pi piti myèl ladan l. Men pou ou menm ki pa gen pwoblèm sik, ki pa fè maladi sik, ki pa dyabetik, ou kapab toujou mete 7 kiyè siwo myèl ki vrèman òganik, ki vrèman pur lan ladan l. Lè ke melanj ou an li menm li vrèman fin blende, li vrèman vin fen, kounye a ou pral chèche yon lòt resipyan ki vrèman pwòp ansanm avèk yon paswa, kounye a ou pral pase li pou retire mach yo ladan l, sètadi ma yo ladan l. Ou menm ki pa gen pwoblèm ansanm avèk ma, ou kapab toujou konsome l ansanm avèk tout ma, li pa pwoblèm. Men se kòmsi ou gen difikilte pou pran siwo a ansanm avèk tout ma a, nou konseye w pase l nan paswa pou retire ma yo epi pou pran siwo an sèlman. Kòman w pral bwè l? Ou pral bwè yon kiyè chak apre w fin manje. Kòmsi ou leve nan maten w fin manje, w ap pran yon kiyè. Resèt sa a, timoun kapab pran l, granmoun kapab pran l. Sètadi li pa gen pwoblèm, li vrèman gon gou ki agreyab. Sètadi ou kapab fè l pandan yon peryòd de 7 jou, sètadi yon semèn. Epi w ap kòmanse wè efikasite yo, w ap wè jan w te konn ap touse an, li diminye, li vrèman efikas, li vrèman bon epi l ap rezoud pwoblèm grip ou an. Nou te vrèman kontan pou n te pataje ti enfòmasyon sa ansanm avèk ou. M ap mande w pa kenbe ti enfòmasyon sa pou ou menm sèlman, pataje l ansanm avèk yon fanmi, yon zanmi, e konsa w va pèmèt ke enfòmasyon sa li rive pli lwen. Toutfwa w poko abòne ansanm avèk chanèl sa, pa neglije fè sa kounya menm, klike nan ti bouton wouj lan ki make subscribe, s'abonner, suscribir, se an pou kapab entegre grand famiy sa ki se THV Tube. Nou te kontan ansanm avèk ou, n ap avèk ou pita pou yon lòt ti videyo. Tchao!